w gentan bouke, men. Ah, monchè, ou konn lè ou pa fè espò lontan, monchè. Lè w fin granmoun, e konsa bagay yo ye. E pa bouke m bouke non, men pye m fè m mal. Ah, ou bouke, ou bouke, monchè. Al bèt, ki bèt. Yo, an palan papa. Kounya m fin fò nèt wi frè m. Bagay serye? Oh! Bon nan tout zòn nan nèt e mwen ki pi gwo galan mwen. Ou menm nan wi? Oh! Se gaye m bagay la, m gaye galan mawozo non papa. Sa monchè. Bon m di w mwen ki pi fò nan tout zòn nan nèt. Ebyen resite m pou mwen. Wè tout prensip yo nèt. Aji nan bon moman. Egzat. Konplimante l. M fò nèt menn. Men gen yon dènye bagay. Ki dènye bagay sa? Wè. Fi renmen nèg ki gen bon imou. Sa vle di, fò w ka fè l souri pafwa lè l nan tristès, fò w ka mete lajwa nan kè l. Ah, depi w di m imou m konprann monchè, bon e nan sa m pi fò. Fè fanm nan ri a. Bon e nan sa m pi fò menn. Fò w pa fè l ri twòp. Ou pa bezwen di m anyen ankò mèt la. Bon e nan sa m pi bon menn. Ok, sèlman. Ou pa kwè nan mwen? Pi fò pase m? Oh! Bon m di w mèt la. Hein? Yon trè bèl ti fanm wi. Sa fò w jwe. Ou konnen mèt la depi m wè ti pwason sa yo fò m aji. Konn se yon gran pechè m ye. Ebyen al yo sèlman pa fè erè papa. Erè? Konn tout prensip yo nèt monchè mèt la. Aji nan bon moman, konplimante l. Aprè sa ankò sa k gen? Imou. Imou an ladann m pi fò monchè fè fanm nan ri. M pral jere sa. Ou wè fwa sa? Tou gòl baz. Ok, m ap tann ou baz. Mesye sa son pwoblèm. Salut belle demoiselle. Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm. Èske sa pap deranje w si m fè yon ti chita bò kote w la? Sa pap deranje m non men pa twò annuiye m. W ap etidye? Wi mesye. M ka poze w kèk ti kesyon? Ou kapab wi. Kòman w rele? Mwen rele Tamara e ou menm? Mwen rele Pinocchio. Oh Pinocchio, se byen. W abite nan zòn nan la? Wi la m abite wi, m pa rete twò lwen la non. Ok. Felisitasyon paske m wè w gen yon liv nan men w ap li. E de nos jours se difisil pou wè jèn fi ap li paske medam yo plis kwè nan bay liv rezon ke yo bay liv rezon. Ou toujou vin sou tèren an la? Wi, m toujou vini wi. Ah bon, m ap frekante tèren an pi souvan pou m ka wè w plis. Se vre? Wi, e ou annik parèt la, ou ipnotize m, ou kaptive lespri m. Ou wè m te avèk zanmi m nan, m oblije kite l, m vin kote w la. Se vre? E èske m ka gen w nan bòks mwen? Kòman sa w ka gen m nan bòks la? Nimewo telefòn ou? Wi, ok, pa gen pwoblèm. 46 17 46 17 32 24. Mèsi Tamara. Ok, mesye. Ou renmen ri? Oh, anpil. Sa pap deranje w si m ba w yon ti blag? Oh, m ta renmen tande w wi. Vwala, se Toto k al lekòl. Epi pwofesè a kanpe devan, li mande tout elèv yo si y ap bay ant konesans ak lajan, kiyès y ap pran? Tout elèv kanpe yo di, konesans, konesans. Menm pwofesè a di li menm tou l t ap pran konesans. Epi Toto leve kanpe li di li menm l ap pran lajan. Pwofesè a mande poukisa. Toto di ebyen chak moun pran sa w pa gen. Sa pa ko fini. Apre kou a, pwofesè a Toto al nan kafeterya. Epi pandan yo chita sou tab la y ap manje. Men Toto sitèlman manje mal l ap gaye grenn diri a goch adwat. Pwofesè a di Toto, èske sa rive w manje a kochon deja? Toto di non, pou premye fwa m ap fè sa. Ou konn sa k pase Pinocchio? Antoulèka, ou bay blag sipè byen. Mèsi. Bon, ou te byen fèt pou nimewo telefòn mwen wi. Paske lè m nan kote a mennaj mwen, w ap byen rele m pou ban m kèk ti blag. Antoulèka, m ale wi. Konsa menm? Wi. Tou senpleman pou ti komik. Ay fanm sa, m genlè pa gen chans avè l. Wou, m fin fò nèt yo. Yan mwen t ap byen depoze a la papa. Ba ok. Ki bò sa frè? Mwen se bay fanm sa m genlè pa chans avè l menn. Kòman sa? Eksplike. Ah, m blaze devan manzè monchè. Kijan? Mèt la a tout sa mèt la, m aplike tout prensip yo, m aji nan bon moman, m konplimante l. Ou te di m fanm gen sans de l'humour. Egzakteman. Joli nèt a blag, blag Toto a pwofesè, m ba l tout nèt. Manzè kontan wi menn. Woo! Se vre l ap kontan, men gon erè w fè. M te di w se vre fò w gen sans de l'humour, men fò w pa ale a leksè. Ekoute, ou wè lè w kontre yon fi tout jounen w ap pede ba l blag, tankou ti bato, tankou jesifwa w ap fè l ri, fi a p ap pran w pou bagay serye, l ap just pran w kòm yon ti ledjè men, yon ti djòlè. Tande, tande, tande. Ou wè depi w ap pede ba l blag tout jounen, w ap vin pase yon bagay ki rele frenzone. Lè l bezwen blag, li bezwen, kòmsi l tris, li bezwen rilakse l, l ap rele w. Men apre sa, l p ap regle anyen serye avè w menn. Manzè trete m de ti komik wi menn. Vwala, egzakteman, ou pa dwe ba l twòp blag. Ah, monchè, bay fanm sa m fè kwa sou li, m ba l vag. Bay bagay sa. E pa sa, monchè, e prensip yo ba l aplike, gade yon nèg mesye.